m remèsye moun Tigwav, malgre m pa t ka gade yo, m konnen imaj yo la, moun Tigwav an pati, dezyèm plèn an patikilye. E nou konnen yo t ap soufri nan nanm yo, e menm mwen menm tou, jan m t ap soufri anndan m, yo konnen bagay sa se yon bagay ki difisil, mesye Didier. E jou m antre a, m antre nan fènwa, sètadi zye m bande, men se konsa tou, se yè swa m resi wè klè, paske menm lè m fè tout jou sa yo CTC, m pa menm wè tout. Nòmalman, se yon bagay ki ekstrèmeman difisil, e tòti sa. Bon, petèt m gon frakti m pran, frakti la se nan kouri, lè yo t ap pran m nan, paske m pa t konnen. Epi pye a genlè, m ap di èske l kase, menm si m mache sou li, avèk petèt yo te ban mwen, m te ka di dife, paske m gen de plè ki te leve sou mwen, ki gen glòb ki kòmanse pete kounya. Mwen, mesaj m ap lanse pou kidnapè yo, mesye, nou konnen bagay la difisil, men m ta swete ke gouvèneman an pa trete bagay yo jan pou yo trete yo, paske si yo panse kòmsi se konsa yo pral antre pou mete moun sa yo deyò kote ke y ap sekestre moun yo, m panse se pa yon bagay ki fasil, difisil pou yo konpoze avè yo, men si yo ta chita fè yon antant kòmsi konpoze a, m panse li t ap pi bon pou peyi a, pou peyi a pa dekonpoze. Paske kouri dèyè nèg yo kòmsi se yon bagay ki fasil. E nèg yo di se de bagay ki p ap kanpe. E m gen enpresyon jiskaske peyi a jwenn yon stabilite. Ankò yon fwa Guerrier, mèsi. Nou ka toujou pale sou sa pi devan. Men ankò yon fwa, moun Tigwav, nou nan kè m, nou nan kè m, nou nan kè m, dezyèm plèn an patikilye, mèsi anpil. Gen moun Guerrier pa janm manje. Mwen menm, se Gatorade nèt ki te sèvi m, men nèg yo te ofri m manje, yo di manje, paske kote m ye a, m p ap mouri. Mwen se kòb yo bezwen, se konte yo bezwen konte. Se sa yo di, yo bezwen konte. Sa vle di, m p ap mouri. Donk, konbyen fwa nou bay, fanmi an bay ranson la? Paske yo te bay yon premye, yon dezyèm ki bay? Wi, nou bay dezyèm ranson an, se dezyèm ranson an ke yo aksepte, yo di nou pou n libere. Yo di manifestasyon an li bon, se vre, pa gen pwoblèm, yo wè tout moun ki solidè avè m. Men yo menm, m te mèt t ap pran mwa nan men yo la, yo t ap toujou mande m pou yo ban m manje, paske yo menm fòk yo konte kòb nan men yo, yo bezwen kòb la. Ok. Ou konprann? Donk, se te yon kidnapping, sa pa t gen anyen pou wè a politik, piske gen moun ki te fè alizyon a sa. Se te yon kidnapping. Se te yon kidnapping. Se te yon kidnapping. Se de moun ki petèt k ap kontwole m nan aktivite m le trè souvan, men ki te twonpe. Men se lè yo fin pran m tou, se te yon moun ki te gen kòb bagay sa yo. Finalman, lè yo vin rann kont, se dezyèm ranson m vin ba yo a, e yo aksepte, yo aksepte libere m. Men yo trete m tou, e lè yo vin wè pil moun ki nan lari manifestasyon, gen youn ki antre ki di, tip sa a, nenpòt moun, se yon gwo pèsonaj ki la, mesye fò n trete l byen, si l potko benyen, ba l rad pou l benyen, yo ban m boksè, yo ban m mayo, yo pèmèt mwen benyen. Men nòmalman yo di m tou, kouri m te kouri a, m te ka mouri paske yo menm lè yo vin pran moun, se yon kòmando k desann vin pran nou, e yo gen sèlman pou yo pran w pou ale. Depi w kouri, y ap kite w yo menm. Ou konprann? Apeprè, apeprè nan ki zòn? Yon moun lè gen yon kidnaping k ap fèt sou ou, si w kouri, men yo ka touye pou yo, men jou sa e Bondye voye m tounen, se te pa zèv mwen. Gen youn ki di m jan l trete m nan, m pa konn trete moun konsa, se petèt zèv mwen k pèmèt li trete m konsa pou pèmèt si m ta ale. Finalman, l sipòte m vre jiskaske m ale. Gen de kote pou m ta pale sou telefòn mwen, se yo k mennen m al pale. Yo pa gen òd, yo mennen m al pale jiskaske m gade avèk fanmi an kòman liberasyon an ka fèt. Finalman, se de chak jou k leve se yon lanfè l ye pou mwen. Wi. Ou pa konn kote w te ye menm, ou pa konn nan ki zòn ou te ye. M antre avèk yon kagoul nan tèt mwen, lè m rive yo retire l, yo ban m yon linèt. Linèt la ke l lajounen ke l lannwit, m pa wè ladan l. Ou konprann? M pa konn kote m antre ni kote m sòti. Sa m pa ka di la m te ye se la paske m pa konn kote m antre ni kote m sòti. E y ap libere w ki kote? Yo libere w ki kote? Yo depoze w ki kote? Nòmalman, liberasyon an, lè m wè mwen gen sou mwen lè yo libere m, mwen wè mwen nan zòn, yo di pa bò medsin, bagay konsa. Bò fakilte medsin? Wi, fakilte medsin, wi. Nan kè kapital la la? Wi. Ou pa t twò lwen. Se la mwen ye, e nòmalman, m lwen, men pa gen anyen ki ka pèmèt mwen idantifye kote m te ye a, paske m pa kapab idantifye kote m te ye. Mèsi anpil. Men se de bagay ki byen planifye, nèg yo planifye, nèg yo fò anpil, nèg yo planifye. Men m panse kwape kidnapin se byen, men fason y ap kwape moun ki gen zam ilegal nan men yo a, m ap redone menm jan an, mwen m panse ki te aranje yo, m pa di al konpoze a bandi, men tou fòk yo ta konpoze avèk tout moun nèt ki gen zam ilegal nan men yo, si yo vle peyi a mache, paske kwape sa, kwape sa, pa kwape sa, kite sa, m panse sa a, m pa kwè l ap mennen peyi a ankenn kote. Yo tout se pitit peyi a. Men m panse lame nèg yo t ap eseye fè a, gen de nèg nan nèg sa yo, mesye Didier, yo ka bon ofisye wi, yo ka konte bon twoup wi, yo ka bon jeneral wi, e k ap siveye yon fwontyè ki gen anpil kontrebann ladan l. Men m panse nèg sa yo abitye pou yo tiye, se pou yo al dèyè touye yo, ke yo p ap kab touye yo vre. Se konsa. Dakò. Men mèsi anpil, Wilken 17. Mwen pou remèsye w Guerrier, mwen pou remèsye w Guerrier, paske ou akòde m, malgre jounal la fini, ou akòde m li. Ankò yon fwa.